Ernest Camille, jounalis nan komin Kòniyon, wi, Kòniyon Granbwa, se sa? Yo toujou menm jan? Kòniyon Granbwa. Kòniyon Granbwa. Piske Ernest dènyèman te pale nou de yon pwoblèm dlo potab ki genyen nan zòn sa. Pwoblèm sa toujou la, men mete sou sa grangou ki ap fini ak sitwayen yo nan Kòniyon. Dayè, imaj ke Ernest Camille pataje ak nou yo, yo vrèman merite atansyon otorite yo, donk pou ta kapab gade kouman yo ta ka rive nan zòn sa pou ede sove lavi anpil fanmi ki nan gwo difikilte. Avèk nou Ernest Camille, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Johnny, bonjou tout oditè, oditris, telespektatè Radyo Televizyon Karayib yo. E mèsi pou opòtinite sa ke ou ba nou maten an pou nou fè Leta ayisyen, pou fè tout enstitisyon konsène yo konnen kòman sa ye nan komin Kòniyon Granbwa. E depi plis pase 6 an, nou kapab di peyizan yo pa rekòlte ankò pa rapò avèk sitiyasyon klimatik lan, ki chanjman klimatik lan ki genyen, sezon yo pa vrèman respekte. Moun yo dèfwa yo plante, se sou kont lapli yo plante, lapli pa tonbe, sezon yo pa bay lapli, moun yo pèdi rekòlt. E sa koz depi 3 a 4 an n ap asiste avèk yon fenomèn grangou, mizè nan divès lokalite nan komin Kòniyon Granbwa. E nou vle pale prensipalman nan zòn lè 2 seksyon Plèn Selès, yon pati nan Boukan Bwapen, yon pati nan senkyèm seksyon Jeni Pare. Nou kapab di se tout komin nan ki touche pa fenomèn sa. Kote peyizan yo, jan nou toujou di l, yo viv de agrikilti, yo viv de elvaj. Akote de agrikilti lan ki ap pran gwo kou seryezman anndan kominote a, genyen elvaj yo tou ki ap pran gwo kou pa rapò avèk bèt peyizan yo te gen, bèt yo pa jwenn zèb pou manje, e vòlè maten, midi e swa ap pran bèt peyizan yo pou kapab al vann yo. Sa koz peyizan yo twouve yo nan sitiyasyon difisil. Nan moman n ap pale la, youn nan bagay ki tris pandan wikenn nan, nou te gen chans vizite plizyè lokalite nan premyè seksyon Plèn Selès, kote peyizan yo ap keyi ti mango pou kapab bouyi. Se youn nan bagay ki te vrèman fè nou tris e nou te pale avèk yo nan sans sa pou nou kapab mande otorite konsène yo. Se vre yo di nou yo rekonèt gen mizè nan peyi a, men komin Kòniyon sitiyasyon an vrèman difisil e kisa k ta dwe fèt? Sa k ta dwe fèt se gade kòman yo ka nan kòb k ap gaspiye nan peyi a, gade, voye je gade moun nan milye rekile yo, moun andeyò yo, moun san vwa yo, moun san fanmi yo, pou kapab konstate kòman yo ap viv. Se fasilite yo travay nan kesyon anviwònman, sitou kò yon anviwònman ki vrèman frajil. Moun sa yo kapab travay nan konsèvasyon sòl, nan kesyon wout visinal, wout segondè yo tou, pa rapò Leta pa janm, omwen yo kapab fè ti lajan, Leta kapab mete e travay nan kominote a pou kapab pèmèt yo remonte ekonomikman, paske ekonomi yo vrèman, vrèman a zewo. Nan minit n ap pale la, yon galon lwil nan komin Kòniyon vann anviwon 3500 goud. On galon lwil. On ti sak diri 4 mamit vann anviwon 2500, 3000 goud. Sa vle di sitiyasyon an vrèman difisil, sitou pa rapò avèk kesyon ensekirite an. E machin pa monte Kòniyon pou kapab pote manje, yo pa ka travèse Tomazo. Tomazo, yo te konn vin ravitaye yo dèfwa e pote ti chabon avèk bwa yo derasinen nan tè Kòniyon an konn vin vann li Tomazo, yo pa ka vini Tomazo pa rapò avèk kesyon 400 Mawozo an. Tomazo osi pa fonksyonèl. Tomazo nou kapab di depi kèk tan la, e tout moun Tomazo se monte y ap monte e ale Kòniyon, ale Plato Santral. Nou kapab di sitiyasyon an vrèman, vrèman difisil nan moman n ap pale la. Se mande Leta ayisyen atravè divès mezi ke yo ap pran pou sonje kominote Kòniyon an, kominote Kòniyon an k ap fè fas avèk yon sitiyasyon vrèman vilnerab, paske Kòniyon, kote l sitiye an, se sèlman lapli ki pou ede moun yo. Nan moman n ap pale la, moun yo, te gen yon ti lapli ki tonbe pandan moman mwa davril lan, moun ki te gen plant te plante, men nan moman n ap pale la, lapli a kanpe, e jaden yo gentan vin vrèman sèch, e pwa yo vin sèch, e vin gen menm pwoblèm dlo a repoze ankò anndan kominote an. Nou kapab di se yon sitiyasyon vrèman, vrèman vilnerab, pa gen moun ki pou voye je sou popilasyon an. E n ap mande Leta ayisyen, atravè ministè anviwònman, ministè agrikilti, atravè travo piblik tou, kote yo gen divès milye dola nan men yo k ap travay, e voye je gade peyizan yo, mete travo a wot entansite, mendèv anndan kominote a pou fasilite moun yo omwen akote de agrikilti, yo pa ka jwenn kòb pou mete nan pòch yo, yo pa ka jwenn kòb pou bay fanmi yo, timoun ap mouri. Imaj nou voye ba ou, se de imaj reyèl, de imaj ke nou pran anndan kominote a, kote timoun yo, e malnitrisyon ap tiye timoun yo, timoun yo pa gen ni manje pou yo manje, ni dlo pou yo bwè. Sa vle di ka sa a dwe konsène tout otorite anndan peyi a pou konnen gen yon komin nan peyi a, gen yon komin nan depatman de Lwès ki rele Kòniyon k ap fè fas avèk yon sitiyasyon vrèman, vrèman difisil. Ernest Camille, di nou non, anfèt, sitiyasyon sa a, nan ki zòn, nan ki seksyon, ki kote egzakteman li ye, pwoblèm grangou sa a? Pwoblèm grangou an, nou sitiye l egzakteman nan de premye seksyon, premyè seksyon Plèn Selès. Nan de premyè seksyon Plèn Selès yo, gen kèk lokalite tankou Dekayèt Mawouj, Dekayèt Dyo, Dibwa, Barasa, Kasat, e Dandwen, gon bann zòn sa yo, nou te kapab di sitiyasyon an vrèman flagran anndan zòn sa yo. Depi w parèt, paske youn nan fenomèn k ap devlope, tout sou wout la ou jwenn moun ap mande. Depi w gon moto pase, moun nan ap kanpe mande moto a, fè yo kado 50 goud, fè yo kado 25 goud. Se yon sitiyasyon depi kèk tan nou pa t janm wè anndan kominote a, paske moun yo te konn travay, yo te konn plante ti patat, yo te konn plante pwa, yo te konn plante pwa kongo, paske Kòniyon se youn nan kote ki te konn bay anpil manje. E pwa kongo, pwa nwa, mayi, pitimi, se youn nan bagay komin nan te konn fè l anpil, men depi kèk tan, e peyizan an pa gen pitimi ankò, peyizan pwa kongo, peyizan an pa leve ankò nan, e yo mouri, e pwa peyizan an pa gen lapli, sechrès e fini ansanm avèk yo, e nou kapab di zaboka peyizan an te konn genyen, tout fin mouri, mango yo fin mouri, sa yo pa koupe yo fin mouri. Sa vle di sitiyasyon an vrèman se yon sitiyasyon ki ta mande pou gon entèvansyon dijans ki fèt anndan kominote sa. Vwala, enben mèsi anpil Ernest Camille. Mèsi Guerrier Dieuseul.